Koupe, aksyon! Tout fanatik Maxon Design yo, mwen ap di nou bonjou, bonswa, sa va depann a kilè n ap gade videyo sa. So, nouvèl ke m pase ba nou la, se ke Max Sound Design ap fè rekritman, ou menm aktè, aktris ki ta renmen patisipe avèk nou. N ap tann tout moun pou 2 gwo tonton pwojè ki se Frè m Jalou epi Echanj Mòtèl. So, n ap tann tout moun, ou kapab pase fè rezèvasyon pa w la sou nimewo sa ki se 37 72 16 32. N ap tann tout moun, ou menm ki ta renmen patisipe. Ou pa ta renmen jwe a Pidji? Plèk plèk! Nou menm ki ta renmen jwe a Pastè Atishan? Ou pa wè konsa li Ou pa ta renmen jwe avèk John? Mezanmi. Enben, si w ta renmen jwe avèk yo, mezanmi, sa w ap tann? E Dedji? Yo pa ta renmen jwe avè w tou? Mezanmi, bonswa tout moun! Nou pa ta renmen jwe avèk yo tou? Enben, gade Dedji, sa pa kontinye la, so, se konsa bagay la ap ye. Vin Nou menm ki ta renmen vin pete kout bal ansanm avè m, vin nan Max Sound Design. Pa neglije pataje, abòne, like, kòmante, tout sa w ap itil nou. Tout sa w ap itil nou. So, m kontan, m kontan. E travay la pap kanpe. Bon, Jay nan kay la tande, Jay nan kay la, nèg ki pi vòlè sou pwojè a tande, bon Jay poze si echanj mòtèl la n ap jwenn tout bagay nèt, frè m jalou n ap jwenn sa yo, n avèk tout staff la la. Mezanmi, mezanmi, ou menm ki ta renmen pran levanjil la, vin jwenn pastè Madichon. Amèn wi. Avèk H la, Alelouya! E nèg Bib la. Amèn, amèn. Loko, loko. N ap jwenn H. So, m ta pete wi menn. Shit. Mèt tire. Si n pa menm tire mezanmi, vin jwenn Max Sound Design. Bout tonton feyton. Frè m jalou. Plèk plèk. Echanj mòtèl. Men ni, men frè a cheri, men ni. Men ni, men ni. So, mezanmi, m ap salye nou, jan nou wè a la, so, se John ki sou nou la. Mezanmi, m ap di nou, pa bliye abòne, pataje, like, pataje. Li pran lang sa sou feyton an, li pran do a, misye sa mache. Wè si frè m jalou la, mwen menm m pa gen wotè. Mezanmi, sa m ap tann nou. On bèl timoun ki pou vini pou degaje w tou ranje kò w pou mwen m avè w. Met granmoun sou moun ap tou renmen. Plèk plèk! Pidji one li ye. Mesye, fò n pa bliye, fò n pa bliye. Se nan moman sa mesye yo t arete Jezi, yo t ap fè Jezi pase mizè. Sa depan de lè n ap gad videyo a. So, sa m ap envite nou fè pou mwen, nou konn sa li deja, feyton Inosan li prèske fini. So, sa w pral fè pou mwen la, ou gen pou devwa pou moute sou chanèl la. Pa bliye abòne, like, kòmante, epi share paj la. So, ou konnen m renmen nou anpil. San nou, travay la p ap ka fèt. San nou, m p ap ka rive. Paske m li de renmen nou anpil. So, m sipliye nou, ale sou chanèl la, pataje, like, abòne. So, baww!